Tande byen. Gran fanmi tiktokè mwen yo, tande byen. Se ra fanm dans le monde, pou m pa di 95 pousan fanm dans le monde ap sibi de yon maladi terib yo rele enfeksyon vajinal. Li tèlman bay pwoblèm, la gen 3 nivo. Nivo ki sanble, ki parèt tankou, ki parèt tankou yon kremas oubyen ki parèt e, ki parèt epè a. Li tèlman fanm yo depanse. Yo pa konn sa pou yo fè avèk enfeksyon. Mwen menm m vin ba w remèd. Gen, m tèlman anvi ba ou l, sa k te enpòtan pou mwen, se ba w, prezante w fèy yo. Ou gen bwa pen. Ou gen lay vyolèt. Ou gen fèy pwa kongo, tout fanm ayisyèn konn sa. Ou gen, men lòt danje remèd la, ki rele fèy twonpèt, men pye a. Ou annik pran tout fèy sa yo bouyi yo ansanm. Ou bwè l maten, midi e swa pandan 15 jou. Si w ta wè w pa geri, sèl Letènèl, le Dye de glwa ka fè yon mèvèy pou ou. Kòm se li menm ki le Dye gerisè. Pa gen maladi k vin devan l. E sa k fè l mete lanati a tout sa n bezwen. Ban m reprann pou ou. Bwa pen, fèy pwa kongo, Lay vyolèt, w annik bouyi yo, mete avèk fèy sa, twonpèt, ou mete tout ansanm. Ou mèt peye moun, peye tikè davyon vin Ayiti, vin chèche yo. Mete yo bouyi, bre yo, 2 fwa pa jou. 15, 22 jou, w ap wè, kèlkeswa nati enfeksyon vajinal la, Bondye m nan gen kapasite pou geri w. Bondye voye w pou viv, ou dwe viv. E enfeksyon tèlman danjere, menm yon timoun ou ka fè l fè l avèg. Pran remèd sa. M rele l remèd delivrans lan, remèd mèvèy la. Se sèvitè Bondye a, k renmen w anpil, l'homme de Dieu, Bishop Konpè Maslin. Bondye m nan beni w. Bondye m nan kontinye geri w. Alelouya.